Hello mes petits choux! Kijan nou ye? Byenvini back sou chanèl la. Donk avan mwen kòmanse videyo a, m ap pwofite remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann? Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka pa janm rate okenn nan videyo m yo. So mes amours, videyo jodi a se yon ti challenge! Bref, videyo jodi a guys se yon ti challenge. Se yon challenge smash or pass. Donk mwen pral fè l avèk atis ayisyen. Anfèt, mwen te mete yon bwat kesyon sou kont Instagram mwen sa gen kèk jou de sa pou m te fè videyo. Men m pa t janm vrèman fè videyo. So, jodi a m avèk telefòn mwen. Yo te ban m kèk non, so mwen pral try kounya. So, san pa pèdi tan, ann antre nan videyo a. Premye atis ayisyen yo ban mwen se, let me see, Teddy Hashtag. Teddy Hashtag. Ok. Ann chèche Teddy Hashtag. I don't know. Teddy Hashtag, m vrèman renmen vwa l. Li chante trè byen. M renmen atis la. Men, m ap ba l yon pas. M ap ba l yon pas. Yeah. On pas pou Teddy Hashtag. Ok, dezyèm moun yo ban mwen se Roody Roodboy. Li bon pou bon mennaj, depi tan ou te gen bon mennaj. Anfèt, Roody Roodboy smash. Definitively smash. E pa ke kòmsi Roody se egzakteman tip de moun mwen non. It's just because m renmen vibe li. M renmen enèji ke li degaje. Yeah, donk, m kab di on smash. Lòt moun yo ban mwen se Medjy Enposib. Medjy Enposib! On smash! Kòman m ta fè pas Medjy Enposib? Di m nan kòmantè a, èske ou menm ou t ap ka pas Medjy Enposib? De 1, m renmen pèsonaj la, m renmen, e de 2, m renmen atis la. Kòmsi, li pa Medjy Enposib ankò, li pa nan Enposib ankò. Gade yon bebe, hein? Wouch! Wouh! Ok, guys. Ok, lòt moun yo ban mwen se Wendy. Ooh, Wendy. On smash. On smash. Tout jan Wendy, tout jan m vire tounen Wendy, m renmen l. Kijan m ta fè pas king nan? Tout chinwa ki nan k ap gade videyo a fè m konnen, èske nou t ap janm, èske nou t ap janm pas Wendy kanmenm? Lòt moun ke yo ban mwen se King Street. Ok, let's see. E kounya men m a fou pou ou, fò m di w li ay ay ay, men kounya men m a fou pou ou. Yeah. King Street. I don't know, m wè King Street kòmsi li sanble yon timoun. M pa di l se yon timoun non, but m wè l sanble yon timoun. I don't know. M mèt di ke m renmen atis la, m apresye atis la, ok. Men pa kont, li pa rive sou mwen nan sans sa. Donk, pas. On pas pou King Street. Menm si se yon moun ke mwen apresye, anfèt, mwen vrèman, se yon atis ke mwen vrèman renmen, mwen vrèman apresye. Yeah. Ok. Lòt moun ke yo ban mwen se, let me see, Kenny Haiti. Plezi m jwenn nan ou lè m gade w. Sa fè m di pyès p ap ka ranplase w. An vrè, Kenny pa type. Honnêtement, he's not my type. Kounye a m jwenn Kenny. Li pa type mwen. Men pa kont, wou! M p ap di non. M p ap di non, paske si gon pati nan kò l ke m vrèman renmen, se lèv li. M renmen moun ki gen lèv wòz. Yeah. Donk, m panse ke Kenny Haiti, m ap ba li yon, m ap mete foto nan ekran pou nou, pou kapab fasilite nou, pou nou pa oblije ap gade nan ekran pa m nan, pou si pa parèt byen. Lòt moun ke yo ban mwen, talè wi, guys. Lòt moun ke yo ban mwen se Madi Harmonik. Pral fè w deraye, debòde, depale, pral fè w site non mwen. Bon, Madi se on smash. Definitivman se on smash. Madi se on smash depi lè m tou piti. M ap gade Madi, m pa wè kòman m ta fè pas li. Yeah. Oh my God. Non, nèg la free. Ok. On smash. Oh, on smash. Definitivman on smash. Lòt moun ke yo ban mwen ankò se Baki. On smash! Like, oh my God. Depi lè, m kwè premye mizik ki fè m konn Baki, èske e Sikatris? Non. Premye Sodèl. M kwè e li ki fè m konn Baki. E lè m timoun. Yeah, m te tou timoun, m te nan primè. M pa menm kwè m te nan segondè, m kwè m te nan primè. Yeah. Definitivman on smash. Li raple m on zanmi m, on ansyen crush ke m te gen lè m te timoun. But non, lè m te ado. Epòk 12 an yo, 12, 13 an yo, yeah. So, on smash pou Baki. On smash. Kanmenm, mezanmi, gade on bote, gade on bebe, like, oh. Franchman. Si Kajou pa t madanm li, genlè mwen t ap madanm li. Ha. Ok, dènye moun ke n ap pran se Maybelle Brun. Mèt ale. Maybelle Brun. Èske m ap ba l? Anfèt, m kwè m gen 1 an anplis de Maybelle Brun. Paske m kwè ke lè m te nan premye ane inivèsite, Maybelle Brun te nan filo. I think, yeah, I think so. Maybelle Brun te nan filo. So, yes sir. Èske m ap smash li? I don't know. M pa vrèman konnen si m ap smash li ou pa. Like, look at him. Look at him. Pa anvi pas li e m pa anvi smash li non plis. Ann smash. Ann smash. Li pa si, n ap smash. Ok, n ap smash Maybelle Brun. So guys, mwen te kontan fè ti challenge sa pou nou. Gade ke m pa t menm, mantalman m pa ok, but pandan m ap fè ti challenge la pou nou, mwen te byen souri, et cetera. M te have fun, ok. Donk, si nou renmen videyo a, si li rive sou nou, pa ezite fè mwen konnen. Si nou vle fè m fè lòt videyo pou nou, n a fè m konnen tou. Donk, make sure ke ou abòne avèk chanèl la, ou kòmante, ou pataje, epi ou like. So, n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!